Yes, I. Yes, I am. Valentine, Valentine. Bonne fête. Alò, bonswa, bonswa. 2 è suivi de 58 bon minit. È chilièn. Alò, medam, mesye, un grand bonsoir à toutes et à tous. Alors, aujourd'hui, c'est un jour très spécial pour les amoureux et les amoureuses. Ok, alò, fò m di nou byen, jodi a se yon trè bèl jou. Yon jou trè espesyal. Se yon jou trè espesyal pou moun ki damou, hein. Pou moun ki kwè nan lanmou. Pou moun ki konn sa yo rele lanmou. Alors, mesdames, messieurs, vous êtes sur la radio RTV Galax. Radio Télévision Carlex, hein. Depuis Chili City, hein. Votre présentateur connu sous le nom de Kervens Dikelex. Ambiance vous, ambiance vous. Saint-Valentin, c'est fête l'amour. Une musique chantée par Gracia Delva, hein. Alò, ou menm ki apèn konekte sur YouTube, mwen salye w, hein. Ou menm tou ki apèn konekte sou Facebook, mwen salye w. Alò, fò m di w sa, jodi a se yon emisyon trè espesyal pou les amoureux, les amoureuses. Se yon emisyon ki fèt a l'extraordinaire. Mwen te wè l nesesè, li te bon pou m te satisfè les amoureux, les amoureuses, hein. Enjoy. Alors, mesdames, messieurs, n'hésitez pas de nous abonner. Abòne nou avèk chanèl la, hein. W ap jwenn tout enfòmasyon ki tonbe konsènan la musique haïtienne, hein. Avec votre présentateur connu sous le nom de Kervens Dikelex, le masse vocal. Je ne dis pas la masse vocale, hein, parce que il y a une différence entre la masse vocale et le masse vocal. Alors, vous aurez toutes les infos sur ça dans les jours à venir, mesdames, messieurs. À l'époque, Garcia Delva était au sein de la formation Zenglen. Ok, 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 ok. Se te Gracia and Richie nan yon trè bèl mizik Sen Valanten pou te satisfè tous les amoureux, les amoureuses, tous les amoureux, les amoureuses, hein. Pourquoi pas toutes les amoureuses. Alors, on va auditionner une autre chanson. C'est bien avec Alan Cavé, hein. Chocolat, chocolat, hein. Konbyen moun jodi a k ap manje yon chokola? Se mennaj yo menm ki pote chokola sa pou yo. Konbyen moun k ap manje yon vrè chokola? Lè m di yon vrè chokola, sa sa vle di? Paske gen anpil moun k ap di tout chokola se chokola, hein? Tout chokola se chokola, men tout chokola pa menm. Lè yon moun ki chè a ou menm pote yon chokola pou ou, chokola sa ekri avèk gran C, hein. Mesdames, Messieurs, à ne pas oublier la radio, c'est RTV Calex. Le présentateur de cette émission, connu sous le nom de Kervens Tikellex, hein. L'animateur qui veut faire ce que les autres ne font pas ici au Chili, hein. Ala nou travay anpil, nou travay anpil pou sa, hein. Alò, moun yo tèlman anpil. Si m kòmanse salye la, emisyon sa pa t ap janm fini, ok? Se pou sèt rezon, hein, m M pap site okenn moun, men m ap salye tout moun an jeneral. Les amis d'Haïti, les fans d'Haïti, hein. Les fans de New York City, Miami City, pourquoi pas les fans de l'Ariel Oscar Bonilla, hein, depuis Chili, hein. Ok, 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 ok. C'était Chocolat, une très belle musique chantée par Alan Cavé. Alors, mesdames, messieurs, mwen te fè emisyon sa, se te jis pou salye tous les amoureux, toutes les amoureuses. Alors, kanta pou mwen menm, n ap jwenn mwen nan yon lòt emisyon demen si Dye vle, nan menm lè. Au micro, c'était Kervens Dikelex. La radio c'est RTV Kelex. W ap jwenn nou sou YouTube, sou Facebook. Sou YouTube, w ap jwenn nou sou Ensiste, Pèsiste, Reziste. Se sou kont sa w ap jwenn nou. E sou YouTube, w ap jwenn mwen sur RTV Kelex ou du moins Jackson Flo Jacquemin. Alò, mwen renmen nou. Bizou pou nou anpil. Tout zanmi m yo, tout frè m yo, mwen ban nou yon gwo lamen menm si nou pa avè m. Anbrase madanm ou, di l ke renmen l. Si w pote yon chokola ba li, ba li l avèk sajès. M ale, tchaw, mwen renmen nou. Woy! Si videyo sa pa bon.